Antouka bro, m konnen frè m ou ye, zantray mwen ye, gen kèk bagay m ap regle m pa ka pa di w. Yeah, Dede frè mwen ye. Ou sonje ti tè m t ap di w m te genyen an ki se 4 santyèm? M gon ti chanm kay sou li. Men m gon patnè m la menn, misye gen demi santyèm tè. Misye di m li bezwen ogmante tè pa l la menn. Misye di m wè sa m ka fè pou li. M di, paske pa bliye mwen menm m gon yon twalèt m pral foure nan lakou a. M te toujou ap pale bagay sa avè w, m te di w m pral foure yon twalèt. M panse w te gentan menm gentan fè bagay sa. Anben nan moman men kisa m ap fè menn. M ap vann misye 2 baskil tè. Tande, oops. Lè w di w ap vann misye 2 baskil tè. Misye te gen dwa annik parèt la gade yon plèn la. Te gen dwa annik parèt la yon baskil li pran tè la, yo p ap menm achte. Men ki sòt de tè misye bezwen achte a menm? Èske w pa mande misye enfòmasyon sa? Enben misye di men tè l la l bezwen ogmante. M tou ap vann misye 2 kamyon tè. Oh, m sou menm. Ebyen de menm pou mwen tou menn. Bagay sa yo papa, yo ba yo kòmsi bagay satanik yo ye. Yo pa bon menm. Sak pase? Ou wè sa w ap di m yo la, nèg ak mande w achte tè, bagay sesi sela, bagay m pa ka douse mande w, men m pral esplike w mwen menm kisa k rive m, kisa k pase m. Ant mwen menm ak frè m nan, an rapò de papa nou. Ou konnen papa m, e nou de a l te genyen. Ok. Fade a fin mouri, frè m li kite ti grenn kay la. Youn anba, youn anlè. Ok. Motherfucker a fè pòz plis entèlijan frè m, li pran anlè, li ban m anba, m di m pa gen pwoblèm, m ap vann anba. E ou konnen pou son piti, depi lontan ou konn jan Loubèn ti brasè. Deja. Oh, kounya menn lè m rive menm, m fèmen kay anba pa m nan. Misye pa vle. Kounya m di misye men, kòm e frè m ou ye m pa ka nan dyèl avè w menn. M ap kraze pa m nan frè men wa demele gyèt wa anlè a wa konn sa w a fè avè l, sa anba mwen menm m ap kraze l kòm e pou mwen l te ye, papa m kite kite. Gyèt! Misye wè m kanpe sou kaka, misye ap mande m padon, m di yo pa gen padon pou al mande m la non, se anba m ap vann. M ap vann anba frè m oubyen m kraze l m fini frè m, pa e pou mwen l ye. Lè misye ap panse kaka m ap pale, m kraze anba plat. Misye anfè m anlè a pou pil kòb, e gade m ap gad nèg sa ki kay li nan fè m mwen. Lè m ap pase kay misye anlè pa m nan m te gentan kraze l men m nan kouri. Sa m lavi m anpil wi frè. Bòs mwen m pap baw manti m pap kapab. Bòs la, bon pale avèw. Pa nou tou lè 2 kap pale, e bagay sa m pa renmen lè w fè m nan. Oops! E m di w, misye gen yon lòt chanm ankò, e nan anlè a, m pa konn si w ap pran l. L ap tcheke w. Tande? Gyèt parenn ou.